Kòman ou kapab telechaje nenpòt videyo, ke l te Facebook, Instagram, TikTok, etc. Ou kapab telechaje l byen fasil. Ebyen, avan nou rive pi lwen, si w poko abòne avèk chanèl sa, anba videyo sa w ap wè yon bouton ki ekri s'abonner oubyen subscribe. Li kapab ekri nan lòt lang tou. Ebyen, peze l epi aktive ti klòch la, retire l nan pèsonalize, mete l sou tout pou w kapab jwenn tout notifikasyon nou yo. Men kòman w ap kapab telechaje nenpòt videyo, kèlkeswa sou rezo sosyo a, ke l te YouTube, Facebook, Instagram, nenpòt videyo l ye a, ou kapab telechaje l byen fasil. Bon, kisa n ap fè? N ap antre sou TikTok, nou kapab antre sou nenpòt rezo, n ap antre sou TikTok, nou pral chèche yon videyo. Egzanp, mwen wè videyo sa epi mwen ta vle telechaje l, m ap annik klike sou ti siy pataj la epi pou m al kopye lyen an. Ok, lè m fin kopye lyen an, m ap back. Epi m prale nan navigatè telefòn mwen an, Google oubyen Chrome. M ap ekri Retatoub, epi m ap lanse rechèch la. Epi premye lyen ke ou wè k parèt la, w ap klike sou li. Klike la, epi w ap tann yon ti tan. W ap fè yon ti tann, w ap pran yon ti pasyans. Epi, kisa w ap fè? W ap kole lyen an la a. W ap kole lyen an la. W ap klike dwèt ou pandan 2 segonn pou w kapab kole lyen an. Apre sa, w ap klike sou telechaje. Ebyen, nòmalman, lè w fin fè sa, w ap wè videyo a vin parèt. Epi, w ap pase dwèt ou, epi w klike la ankò sou telechaje a. Ou klike la, anlè, nan 3 ti pati ble sa yo. Ou klike sou premye. Epi, videyo gentan ap telechaje byen fasil. Epi, w ap klike dwèt ou sou detay pou w wè kòman videyo la l ap telechaje. Ok, n ap gade la kòman videyo a li menm l ap mache, l ap telechaje. Nòmalman, videyo a fin telechaje, ou klike sou li, epi ou gentan ap gade videyo la. Se konsa ou kapab telechaje nenpòt videyo. Kèlkeswa sou rezo sosyo ou jwenn yon videyo ou vle telechaje l, w ap fè menm ti bagay la. Kounye a videyo gentan nan galri telefòn ou. Mèsi avèk tout moun ki t ap swiv chanèl la, ki t ap gade videyo a. Babay tout moun, a la pwochèn pou yon lòt pi bèl, pi bèl videyo. Tchaw!